Glwa a Dye. Nou di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou fidelite l, pou byenfè l, pou mizèrikòd li anvè nou. E nou di l mèsi pou sa l ye, sa l ap fè nan lavi nou. Avan tou, kite m pwofite pou m salye chak frè e chak sè k ap koute m maten an, chak zanmi ki abitye tande mwen, ki abitye gade videyo m yo. Mwen lese yon salitasyon trè fò pou chaken de nou maten an. Mwen swete ke tout moun byen, tout moun anfòm, malgre sa fè byen kèk jou ke nou pa wè m, men mwen toujou la. Mwen toujou la, m ap fè lòt travay. Sa vle di ke nou pa la, nou pa abandone, nou pa lage. E nou p ap janm lage, nou p ap janm abandone, toutotan Bondye fè nou gras, nou ap espire. E n ap toujou kapab la pou nou kapab pataje pawòl Bondye a. Maten an, ou menm k ap pral koute m la, k ap tande m la, m ap mande w pou rann mwen yon ti sèvis. Ti sèvis m ap mande w pou rann mwen, m ap mande w pou like videyo a, renmen videyo a, kòmante videyo a, epi pataje videyo a. Paske lè w pataje l, ou pa konn konbyen moun, konbyen nanm ou mennen bay Jezi. A chak fwa ke w pataje l, yon moun tande yon pawòl, pawòl la travèse l, li retounen, li vin jwenn Jezi, se ou menm ki benefisye benediksyon an paske si w pa t pataje l, nanm sa a pa t ap vin jwenn Jezi. E Bondye p ap manke kontan lè w fè l, epi li p ap manke beni w tou. Se sa k fè n ap ankouraje w toujou pataje, paske lè w pataje, kanmenm, kanmenm, w ap jwenn yon grenn moun ki benefisye. Konprann? Yon fanmi w, yon zanmi w, yo kapab benefisye. Alò, se sa k fè m renmen pou m di w pataje l avèk yon zanmi w, avèk yon fanmi w, si toutfwa w konnen l ap benefisye. Maten an, nou pral pataje avèk ou kèlke grenn vèsè nou jwenn e nan Lik chapit 8, le vèsè 22 a kontinye. Lik chapit 8, vèsè 22 a kontinye, se la ke nou pral pataje kèlke mo ansanm avèk ou. E nou p ap fè twòp tan, paske nou ap kouri, nou p ap fè twòp tan. Men, e nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa, n ap li pou ou nan vèsè 22 a. Yon jou, Jezi moute nan yon kannòt ak disip li yo, li di yo, Ann janbe lòt bò letan an. Lamenm yo pati. Pandan yo t ap navige, dòmi pran Jezi. Yon gwo van vin leve sou letan an. Dlo kòmanse plen kannòt la, ki fè lavi yo tout te an danje. Yo pwoche bò kote Jezi, yo souke l, yo di li, Mèt, Mèt, se mouri n ap mouri wi! Jezi leve, li pale byen fò ak van an ansanm ak lanm lanmè yo. Tout bagay vin byen trankil. Yon gwo kalmi fèt. Epi Jezi di yo, Kote konfyans nou ye? Men, yo te pè, yo te sezi, youn t ap di lòt konsa, Ki moun li ye menm? Li kòmande menm van ak lanmè yo obeyi li. Pawòl Bondye vivan. Maten an, si nou ta vle tire yon tit nan mesaj sa, n ap mande w pou aji konfyans ou nan Jezi. Aji konfyans ou nan Jezi. Se sa ke nou tire nan mesaj sa maten an. Aji konfyans ou nan Jezi. Nou konnen Jezi se pitit Bondye a. Pitit Bondye te voye sou latè. Jezi te pase nan vant yon fanm vyèj ki te rele Mari e ki te fèt nan Jerizalèm, ki te nan yon ti bouk yo rele Galile. Se la Jezi te fèt. Men, Jezi, li pa t, Mari pa t gen yon gason ki te kouche avèk li, ki ta rive ansent li. Men, Labib fè nou konnen se Lesentespri ki te ansent Jezi, Mari pou l te bay Jezi nesans. E Jezi li menm, ki te deja la, Jezi, se pa lè li vin fèt nan vant Mari a li te vin egziste, Jezi te deja egziste, men Jezi pou misyon ke l gen pou l ranpli a, se yon moun ki ta dwe ranpli l avèk chè e san, avèk chè, avèk le san, pou misyon sa ranpli. Jezi pa t ka vini an Dye, non. Jezi pa t ka vini an espri, non. Men Jezi te dwe vini an achè pou ke li te kapab ranpli misyon sa ke li te dwe vin ranpli a. Se sa k fè Jezi te pase nan vant Mari pou l te fèt tankou yon moun epi pou l te kapab vin fè travay Bondye te voye l vin fè a. Alò, lè Jezi te la, li t ap mache fè disip, e tout kote l pase, li t ap chwazi kèk gason enpòtan pou ke te kapab kontinye travay la ansanm avèk li. E nou wè Jezi te pran, te gen 12 disip ansanm avèk li. Men, e yon jou, Jezi ta pral janbe lòt bò letan an, li te pran disip yo, li di yo, Ann janbe lòt bò letan an. Lamenm yo pati, yo moute nan yon kannòt. Pandan yo moute nan kannòt la, yo sou dlo a, Jezi li menm, li fè yon ti desann anba, l al fè yon ti dòmi. Mwen menm, m ap toujou di, Jezi pa t al dòmi vre. Jezi fè sanblan ke l al dòmi. Alò pou l kapab wè mesye sa yo ki di yo gen konfyans nan li, k ap mache avèk li, ki gentan wè tout travay, tout bagay li fè, li pral gade pou l wè èske vrèman mesye yo kwè nan li menm vre, èske yo mete yo vrèman konfyans nan li menm vre. Sa vle di li sòti l fè sanblan ke l al dòmi e Jezi gentan konnen ki sa l pral fè pou ke pou l wè e pou l sonde mesye pou l wè jis kote konfyans nèg yo rive nan li menm. Alò Jezi, pandan Jezi ap dòmi e se le moman yon gwo van vin leve, yon gwo van vin leve sou nèg yo sou dlo a, van, van ap vante, kounya la Kannòt la kòmanse pran dlo. Lè kannòt la kòmanse pran dlo, mesye yo vin pè, yo wè kannòt la pral koule, yo pè, yo pa konn sa pou yo fè, yo kouri, y al chèche, y al souke Jezi, yo di, leve, leve non mèt, leve, se peri, men n ap mouri, men n ap mouri, leve. Menm kote a, Jezi leve. Menm kote a Jezi leve, li pale avèk van, li pale avèk lanmè a, epi tout bagay fè kal. Tout bagay fè kal. Sa vle di ki sa m vle fè w konprann maten an. Se pa paske w se yon sèvitè de Dye, se pa paske w konnen w ap sèvi Bondye fidèl, se pa paske w konnen vrèman w ap viv pou Bondye tout bon, pou w konnen eprèv pa ka vin sou chemen w, pou konnen tantasyon pa ka vin sou wout ou, pou konnen pwoblèm pa ka vin lakay ou, pou pa ka gen pwoblèm. Wi, ou ka gen tout sòt de pwoblèm, ou ka malad, ou ka menm ou ka grangou, ou ka razè, ou ka touni. Sa pa vle di ou pap sèvi Bondye vre. Èske w konprann? Sa pa vle di ou pap sèvi Bondye vre. Ou ka toujou ap pèsekite, maladi ka vle toujou fini avèk ou. Pafwa, gen kèk moun ki konn wè ou nan sitiyasyon sa yo, menm yo menm moun k ap swiv konn di non, ou genlè pa nan Jezi vre. E menm moun k ap sèvi Bondye ansanm avèk ou, konn al lapriyè menm kote avèk ou, k ap jene menm kote avèk ou, menm konpayon de jene ou, pafwa yo konn doute de ou menm, pou jan yo wè lavi a ap mennen w, pou jan yo wè w ap pase, yo konn menm doute, pou yo fè konnen vrèman ou pa nan Jezi. Sa pa vle di ke w pa nan Jezi pou sa. Konprann? Sa pa vle di ou pa nan Jezi. Si w ta wè ou nan eprèv, ou nan Jezi, w ap pèsekite, sa pa vle di ou pa nan Jezi. Paske gen yon ti pwovèb ki di konsa, Se mango mi, se sou mango mi yo voye wòch. Paske lè yo lè w ap pase bò yon pye mango, w ap voye je w anlè, ou pa wè yon grenn mango mi, ou p ap fè yon kout wòch anlè l. Men depi w voye je w, ou menm yon sèl grenn mango kòmanse chanje koulè nan pye a, alò w ap anvi keyi l, w ap voye wòch pou wè si w a keyi l. Sa vle di ke li prè, li prepare. E menm jan pou moun ki nan Kris. E menm jan pou moun ki nan Kris, papa, lè w nan Kris, lè w ap sèvi Bondye fidèl, se lè sa w atake plis, se lè sa ke yo pèsekite w plis, se lè sa yo chèche w plis, paske yo wè w nan wout, yo wè w gon direksyon w ap pran, yo wè w gon bagay w ap chèche, ke yo pa ta vle ke w reyalize jwenn li, enben y ap atake pou yo kapab mete w deyò nan wout la. Ebyen mes frères et sœurs kap koutem maten an, ou menm kap sèvi Bondye, ou konnen ki moun ou ye, ou konnen ki Bondye wap sèvi, ou konnen vrèman wap sèvi Bondye tout bon, menm se lè w te wè eprèv yo vini, pwoblèm yo vini, maladi yo vini, piga w dewoute, piga w dekouraje, menm se lè moun tap pale, fè kòmsi w soud, fè kòmsi w pa tande, pou ke pou menm ou pa pou kapab kontinye fè wout ou, paske se la ke ou pral jwenn lavi ki pap janm fini an. Mesye yo, Yo souke Jezi, yo di Jezi men n ap peri. Jezi leve, li pale avèk van, li pale avèk lanm lanmè a, tout bagay te fè kalm. Kounye a, Jezi mande mesye yo, kote konfyans nou? Hein? Kote konfyans nou? Paske si mwen menm etanke Jezi mwen la avèk nou, hein? Hein? Si mwen menm etanke Jezi mwen la, m ansanm avèk nou, nou wè Kisa m fè deja pami nou? Ak je nou n ap swiv tout travay k ap fèt. M pa ta ka kwè la pou nou ta manke konfyans konsa, pou konfyans nou ta kapab fayi konsa. Tandiske men m la, m ansanm avè nou. Yo pèdi konfyans. Paske yo te rive nan yon moman e yo wè yo pral mouri. Yo wè lavi yo pral fini. Enben yo pa t gen lechwa, yo te al souke Jezi. Enben maten an m ap di w, lè w nan pwoblèm yo, lè w nan difikilte yo, menm se lè w konnen ou se yon sèvitè de Dye tout bon, k ap sèvi Bondye tout bon, ou se yon sèvant Bondye ki atache nan Bondye tout bon, men pa bliye al kote Bondye. Lè w wè eprèv yo vini, al souke Jezi, menm jan disip yo te fè l. Se pa paske disip yo pa t nan Jezi non yo te fè sa, men yo te konnen avèk Jezi, Jezi kapab ede yo pou kapab sove yo sou dlo a. Enben, menm si ou menm k ap koute maten an, ou konnen jan w fidèl vrèman, ou konnen jan w ap viv yon vi apa, pou Bondye men malgre sa pwoblèm ap fini avèk ou malgre sa maladi vle tiye ou malgre sa pèsekisyon vle fini avèk ou malgre sa wap andire tout kalite pwoblèm men piga w dekouraje piga w demisyone ou pa gen lòt wout pou pran ou pa gen lòt moun pou rele se rele Jezi epi pou Jezi vin di yon mo pou ou. Men menm jan avèk disip sa yo, lè yo te wè yo antrave sou dlo a, yo pa t konn sa pou yo fè, yo pa t gen anyen yo ta kapab fè pou yo defann tèt yo, men yo te oblije rele Jezi, al souke Jezi nan dòmi an. Enben, se Jezi te leve nan dòmi pou l te kapab delivre yo. Ebyen, maten an, ou menm k ap koute m la, nan pwoblèm ou an, nan difikilte w la, nan sa w ap pase a, nan soufrans ou an, ou mèt rele Jezi, l ap vin delivre w. Wi, ou mèt rele Jezi, l ap vin delivre w. E, menm kote a, lamè a fè kal, van an fè kal, e tout bagay vin byen trankil, yon gwo kalmi fèt. Epi Jezi di yo, kote konfyans nou yo? Kote konfyans nou ye? Men yo te pè, yo te sezi, youn t ap di lòt konsa, Ki moun li ye? Se sa mesye yo t ap di, ki moun Jezi ye menm? Hein? Ki moun li ye? Li kòmande menm van an ak lanmè a, yo obeyi li. Se Jezi ki mèt yo, yo pa ka pa obeyi l. Paske tout sa ke nou wè a, nou wè yo. Se pou Jezi yo ye, se Jezi k mèt yo. Jezi sèlman kapab pase yo lòd epi yo obeyi. Konprann? Kèlkeswa sa l te ye a, yon pye bwa ou kapab wè ki kanpe la, ou menm ou te kapab ap chèche mwayen pou derasinen, ou pa kab derasinen l. Men depi Jezi pase l lòd pou l di l retire tèt ou la, mete tèt ou lòt bò, li pa kab pa obeyi. Paske se mèt li k pale avèk li. Se mèt li k pale avèk li. Jezi se mèt van an, Jezi se mèt dlo lanmè a. Jezi se li menm ki kreye yo, Bondye li menm Bondye ki kreye yo. E lè Bondye t ap kreye yo a, se Jezi ki te la avèk li. Jezi gen pouvwa sou yo, li gen otorite sou yo, Jezi gen dwa pou l pase yo lòd, pou yo obeyi anba lòd li. Se sa k fè m ap di w maten an, kèlkeswa sa k ap pase w nan lavi w, sa w ap andire nan lavi w, sèlman rele Jezi, mande Jezi pou l bay yon lòd sèlman, paske depi sèlman Jezi bay yon lòd, tout bagay ap fè kal. Tout bagay ap fè kal. Ou kapab nan Jezi ou gen pwoblèm, ou kapab nan Jezi ou malad. Paske n ap pran egzanp apòt Pòl, Lè l te vin jwenn Jezi, tout travay li t ap mache fè pou Jezi, men l te gen yon malig nan pye l ki pa t janm geri. Èske se paske l pa t nan Jezi ki fè malig li an pa t janm geri? Wi, l t ap sèvi Bondye fidèl. Wi, l t ap fè travay Bondye a sensèman. Men se pa paske se yon peche ki te fè ke malig li an pa t geri. Men se konsa Bondye te vle l. Maten an mes frères et sœurs amour, frè, sè k ap koute m, pastè, evanjelis, dyak, sirentandan, apòt, dam misyonè, Kèlkeswa ou menm nenpòt k ap koute m la maten an, pa bliye pwoblèm yo ka vini, difikilte yo ka vini, pèsekisyon yo ka vini, men yon sèl bagay lè yo vini, pa pran yo sou reskonsablite kò w, pa pran yo sou fòs kouraj ou, pa pran yo paske pou di ou se yon gwo sèvitè ou kapab avè yo. San w pa rele Jezi, san w pa remèt yo a Jezi, san w pa adrese Jezi. Se sèlman lè yo vini, konnen yo ka vini, men lè yo vini konnen kiyès pou rele, konn kiyès pou adrese, konn kote kiyès pou ale. Pafwa anpil nan nou lè pwoblèm yo vini, se lòm parèj nou nou rele. Se lòm parèj nou nou rele. Nou bliye rele Jezi. Gen anpil sèvitè, gen anpil sèvant. Lè pwoblèm yo vini lakay yo, maladi kòmanse vini. Se pastè yo y ap rele. Se frè entèl y ap rele, se sè entèl y ap rele. Men yo bliye rele Bondye. Paske lè w rele frè entèl, Frè entèl se pa ka bòkò l prale pou ou. Frè entèl se pa ka manbo l prale pou ou. Frè entèl se pa dlo l pral jete pou ou. Frè entèl se pa balèn li pral limen pou ou. Se Bondye l pral rele pou ou. Men ou menm poukisa w pa ka rele Bondye? Èske Bondye frè entèl la e pa Bondye pa w li ye osi? Bondye pastè pral rele pou ou a e pa Bondye pa w li ye osi? Hein? Se Bondye pa w li ye. Menm jan pastè ka rele l la ou ka rele l tou. Menm jan l ka koute pastè l ka tande w tou. Paske se Bondye pa w li ye. Paske depi Jezi te vini, li te mouri a lakwa, li te bay san l. Se li menm ki te ban nou aksè pou nou ale prezante bò kote Bondye nou menm menm, pèsonèlman. San nou pa t bezwen pase pa pèsòn moun ankò. Se pou sa Jezi mouri. Wi, oparavan, oparavan sou tan lalwa, ou te bezwen yon moun ki pou te al kote Bondye pou ou, ou te bezwen yon moun ki pou te al pale ak Bondye pou ou, ou te bezwen yon sakrifikatè. Men lè Jezi vini, li vin retire bagay sa yo, li vin mouri, li menm, li bay san l, li vèse san l, li vèse, li bay kò l a lakwa. E li ban nou aksè lib kounye a, nou kapab al prezante nou devan Bondye. Nou menm menm, pa gen kesyon m pral rele yon sakrifikatè ankò. Enben, se sa k fè nou menm jodi a, wi, ou ka toujou mande èd priyè avèk pastè w, ou ka toujou mande èd priyè avèk yon sèvitè ou konnen e ki kapab ede w, ou ka toujou mande èd priyè avèk konpayèl jenou w yo, frè w, sè w yo k ap viv ansanm avèk ou nan Kris la. Ou ka toujou mande yo èd. Men pa apiye sou sèlman sou yo, pa apiye sou yo, pa apiye sou èd yo a, men ou menm pèsonèlman, al bò kote Bondye tou, al mande Bondye pou l fè sa l dwe fè a pou ou, al mande Bondye pou l pale pou ou, al mande Bondye pou l aji pou ou, ou ka al kote Bondye, pandan Bondye li menm li k ap tande yo a, Bondye ap tande w tou. Paske yo pa plis pase w, nou tout gen menm valè devan je Bondye, d'une fwa ke nou mache nan sentete, d'une fwa ke nou mache dwat, d'une fwa ke nou kenbe bak nou byen, d'une fwa ke nou mache nan lign nan byen, nan lign dwat la, piske nou mache anba sentete, anba vrèman otorite Dye. Ou kapab pale avèk Bondye, l ap tande w. Depi w konnen w apa pou Bondye. Depi w konnen w ap viv an fidelite avèk Bondye, ou pa bezwen se yon moun ki pou al pale pou ou men menm ou ka pwoche bò kote Mèt la pou w di, Mèt, tanpri, tanpri di yon mo pou mwen. Menm jan disip yo te fè l. Yo te konn egzakteman se kote Jezi pou y ale lè yo wè yo an danje. Lè yo wè danje a vini pou yo, yo pa t konnen se frè pou yo te rele, men yo te konnen dirèkteman se Jezi pou yo rele. Y al rele Jezi. Yo konekte ansanm yo plizyè, men yo pa t gen lòt chwa ke rele Jezi. Paske yo konnen se Jezi sèl ki kapab delivre yo. Ebyen maten an, sispann rele zanmi pou rakonte pwoblèm nan. Sispann mande pastè pou l priye Bondye pou ou. Sispann mande moun èd priyè. Ou menm tou, apwoche bò kot Bondye. Si w konnen w te nan yon kondisyon ki pa bon, chanje fizi w zepòl. Kite vye bagay ou t ap fè ki fè w pa nan kondisyon pou kapab pale avèk Bondye a. Si w konnen w gon bagay w ap fè ki pa fè Bondye plezi, ki fè si w pale ak Bondye, Bondye p ap tande w, sa w dwe fè, ou dwe kite l. Abandone sa k pa bon an, sa Bondye pa dakò nan ou a, sa Bondye pa renmen nan ou a, sa w ap fè ki pa fè Bondye plezi a, abandone l, rejte l, jete l, pou kapab gen aksè pou al bò kote Bondye, pou Bondye tande w. Se pa toutan se moun pou ap voye pou ou. Se pa toutan se moun pou ap voye pou ou. Ou jou fòk ou ale ou menm menm. Ou jou fòk ou pati ou menm menm. Toutan se pa moun ou bezwen pou voye. E ou jou fòk ou di ou menm menm ou prale. Kisa k fè w pa ka ale? Kisa k fè w pa ka pwoche? Kisa k fè Bondye pa ka tande priyè w? Kisa k fè Bondye pa ka tande kri w? Kisa k fè lè w pale avèk Bondye li pa aji pou ou? Ki rezon? Anben, si ke lè w pale avèk Bondye, Bondye pa tande w, li pa aji pou ou, se ke gen yon pwoblèm. Enben, ou konn pwoblèm nan, chache rezoud pwoblèm nan. Paske si w konn pwoblèm nan, ou ka rezoud li. Lè w pa ka rezoud yon pwoblèm, se lè w pa konnen l. Men si w konn pwoblèm nan, ou ka rezoud li. Si w konnen ki rezon ki fè Bondye pa ka tande priyè w, si w konnen ki rezon ki fè lè w pale ak Bondye, li pa tande w e li pa aji pou ou, si w konn rezon k fè sa, ou menm menm ou gen dwa pou w rezoud li paske w konnen l. E pou rezoud li, kounye a la pou w gen aksè pou w ale bò kote Bondye, pou w ka gen aksè pou w al pale ak Bondye ou menm menm, pou w ka gen aksè pou w al koze ak Bondye, pou w al pote Bondye plent ou yo, pou w al pote Bondye rapò ou yo, epi pou Bondye li menm, pou l fè sa l dwe fè a pou ou. Poukisa w ap sèvi Bondye? Ou son òm de Dye menm jan avèk tout òm de Dye. Ou son dam, ou fanm de Dye menm jan ak tout fanm de Dye. Men poukisa ou menm menm ou pa ka pwoche? Kisa k koz? Sa l ye? Ki anpechman ou genyen? Kisa ki mare w? Kisa ki bare w? Men chache aranje w. Paske menm sa ki koz ou pa ka pwoche pou al pale a Bondye a, se menm li menm nan si l rete la k ap koz tou lè twonpèt la sone ou p ap gen aksè pou w tande, ou p ap ka ale a la rankont de Jezi Kris. Paske gon anpechman. Se sa k fè depi jodi a, ou dwe degaje w, ou dwe debouye w, pandan maten an w ap tande pawòl sa, ou dwe fè tout sa ki posib pou demare w, pou dezanpetre w avèk anpechman sa. Pou debarase w de sa ki koz, ki mete w nan pozisyon sa, debarase w de li. Paske Jezi Kris ap retounen, ke w vle, ke w pa vle, ke w chanje, ke w pa chanje, Jezi Kris ap retounen kanmenm. Wi. Ke w chanje, l ap tounen. Ke w pa chanje, l ap tounen. Ke w vle, l ap tounen. Ke w pa vle, l ap tounen. Degaje w. Ou konnen l. Wi, ou konnen l. Si w wè lè w pale avèk Bondye, li fè lasoudorèy, li pa tande w, ou konn ki rezon k fè sa. Si w wè lè w mande Bondye yon bagay, li pa aji, ou konn ki rezon k fè sa. Ebyen, chache aranje l. Bondye renmen w. Bondye renmen w, Bondye vle sove w, Bondye vle ba w lavi. Enben, aranje koze w pou kapab viv nan lavi ki pap janm fini an. Disip yo te ansanm avèk Jezi. Jezi te fè tankou ke l ap dòmi pou l te kapab wè kote konfyans mesye sa yo rive. E vrèman, li t al sonde yo, li wè kòman, nan ki mezi konfyans yo rive. Malgre nèg yo te gen Jezi nan avèk yo nan kannòt la, yo te pè. Van an te soti pou l tiye yo, lanm lanmè a te soti pou l fini avè yo. Maten an, menm si w gen Jezi nan lavi w, ou ka toujou gen pwoblèm. Ou ka toujou malad, ou ka toujou pèsekite, sa pa vle di ke se paske w p ap sèvi Bondye. E pandan se tan tou, gen kèk pafwa, ou konn gen kèk bagay ki mete w nan kondisyon sa, gen kèk bagay ou konn fè ke Bondye pa pran plezi ladan l, ki mete w nan kondisyon ki montre ke ou pa nan liy nan. Men e konsa tou, ou konn vrèman fidèl. Epi, pwoblèm yo vini. Pa bliye mwen di w se sou mango mi yo voye wòch. Se sou mango mi yo voye wòch. E lò a, pou rekonèt kalite li, fòk ou pase l anpil fwa nan dife. Se atravè de dife ki pral fè w wè ki kalite lò ou genyen an. Ebyen Bondye menm jan an, l ap pase w nan dife menm jan a yon lò. Paske se lò Bondye w ye. Bondye ap pase w nan dife pou l kapab wè ki kalite sèvitè l genyen, ki kalite sèvant li genyen. Eprèv yo ka vini, men pa dekouraje, pa abandone, rete fèm, kenbe la, kontinye sèvi Bondye fidèl. Bon fè plis efò pou plis fidèl toujou ke jan w te fidèl la. Paske Bondye pap janm abandone pitit li. Bondye pap janm abandone yon jis. Non. Bondye pap janm abandone yon jis. Kèlkeswa jan w ta wè sa ye, li pap janm abandone yon jis. Nou ta pran ka, le ka de Jòb. Sa Jòb t ap pase, sa Jòb t ap andire. Èske se paske Jòb pa t jis? Jòb te se yon sèvitè jis, li te yon sèvitè ki entèg, ki fidèl a Bondye. Men, èske se pa Bondye ki te vle pase Jòb nan pase l t ap pase yo? Se Bondye ki te dakò, wi, paske Satan li menm, lè l te al kot Bondye, li te mande Bondye pou l sonde Jòb. Li te fè Bondye konprann Jòb, se paske Jòb gen byen, se paske Jòb ap viv byen, Jòb gen tout sa l posede, l pa manke anyen ki fè l ap sèvi l. E Bondye te di Satan, si w konnen se vre, ou mèt fè sa w vle avèk byen Jòb yo. Malgre Bondye bay Satan pouvwa sou byen Jòb yo, Satan ale l detwi tout sa Jòb posede. Malgre sa, Jòb toujou kenbe pye Bondye. Lè Satan retounen ankò, Bondye poze l kesyon, l mande l pou Jòb, kòman w wè sèvitè m nan? Satan fè Bondye konnen lavi pi bon, pi bon pase byen. Yon moun ka bay, k ap bay tout sa l posede pou l gen lavi. Li ka vann tout sa l posede, l bay tout sa l posede pou sèlman l ka gen lavi. Li vin vle fè Bondye konprann byen yo pa t anyen. Men, eseye si w touche e sante Jòb pou wè ki reyaksyon k pral genyen. Bondye tounen kontinye ba Satan pouvwa, li di l, Fè sa w vle, men sèlman pa touye l. Paske l konnen Jòb pap demisyone. Satan ale, l voye maladi, li detwi tout bagay, li voye maladi sou Jòb. Enben Jòb kenbe la. Èske Jòb pa t ap sèvi Bondye fidèl? Èske Jòb pa t konekte l nan Bondye? Wi! Men Jòb pa t dekouraje, paske Jòb te konnen se Bondye l ap sèvi. Se pa yon peche l te fè ki te mete l nan kondisyon sa a. Piske l konnen se pa yon peche l te fè ki te mete l nan kondisyon sa a, li bay non Bondye glwa, li bay Bondye glwa. Li beni non Bondye. Enben maten an, mes frères et sœurs k ap koute m, sa w ap pase a, menm si w ta wè moun vle fè w konprann se paske w pa nan Bondye, men ou menm ki konnen w ap sèvi Bondye, se pa yon peche ou te fè ki koz w ap soufri, se pa yon peche ki te ou te fè, yon bagay mal ou te fè ki koz ou nan pozisyon w ye a, kenbe fèm pa dekouraje, se men Bondye k sou ou, enben gon jou kè w pral kontan. Menm jan jou kè Jòb te vin kontan, enben gon jou kè w pral kontan. Enben maten an, Jezi renmen w. Jezi la, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Jezi la nan kannòt la. Ou pa bezwen pè. Jezi la nan kannòt la. Si w wè kannòt la vle koule, enben al rele Jezi. Al souke Jezi. Di l men w ap peri, men w ap koule. Epi se konsa w ap wè Jezi ap leve. L ap kalme tout bagay. Epi w ap wè, w ap delivre. Menm jan l te kalme van an pou mesye yo, l te kalme lamè a. Enben, Jezi ap leve, l ap kalme tout bagay. Jezi pa nan dòmi vre, Seyè, frè m. Men Jezi fè sanblan l ap dòmi pou l wè èske vrèman sa w di ou ye a, èske se sa w ye vre. Enben, maten an, ou menm k ap koute m, k ap tande m la, pa bliye sa w ye. Kenbe fèm, pa dekouraje. Kenbe pye Bondye. Pa bliye rele Bondye. Lè eprèv yo vini, se Bondye pou rele. E pa zanmi pou rele. E pa fanmi pou rele. E pa frè pou rele. E pa sè pou rele. Rele Bondye. Bondye, lè w rele Bondye, Bondye li menm li konn ki moun l apral voye sou wout ou. Bondye ka toujou voye yon moun sou wout ou, men se Bondye menm ki voye l. Men se pa ou ki te al, ki te al te rele l, se pa ou ki te al chèche l. Men rele Bondye li menm, se li konnen kiyès l ap voye sou wout ou pou vin delivre w. Ke Bondye beni nou.